Ant Guy Philippe ansanm avèk Ariel, di m non, kiyès ou wè k ka pote viktwa la? Yo, daprè mwen menm, se Ariel k ap toujou pote viktwa, bro. Ou gentan konnen Ariel gen tout gran baz yo ansanm avè l. Tout izo nèg sa yo ansanm avèk Ariel, bro. Paske Guy Philippe, se vre li ka genyen wi, nan kontèks, men ou deja konn depi nèg sa yo ansanm avè w, bro, yo kanpe dandan. E pa fasil w ap pote viktwa non, frè. Men sa preokipe a fè m mal wi, menn. Epi tou, m wè yon bagay k ap sikile sou rezo a, menn, yon foto y ap montre. Se kòmsi se Izo, menn, yo abiye an inifòm. Nèg yo mechan, menn. Kagoul la. Wi, egzakteman, menn. Izo li ye, bro. E bon, pa konn Izo. Men Izo, m la menm avè l, wi. Yo, yo, men ki, palan de sa, menn, gade Milò. Milò? Wi, ti dam m t ap pale w de li, m ap poze l pa vle reponn mwen an. Alò, men, jan fè pa vle reponn ou an, menn. Pa met vibe, menn. Ou konnen, bay koze a m pa twò fò. Men sou mwen, menn, bay kèk pawòl kòmsi. Yon fason pou l pran nan mwen. Al di w. Al di mwen, mwen m ap tann ou la. Ebyen, pa gen cho, menn, 5 segonn. Enben, ok, pa gen cho. W ap rele m, m ap tann ou la. Ya, w ap tann mwen la. Yeah, yeah. An nou nèg mesye, depi lontan m di w, menn. Bonswa, Milò. Kòman w ye? Anfòm, wi. Mwen trè byen. Milò, m byen kontan m kwaze w la. Gade, pwoblèm m vin la pou yon sèl tit. Paske Desten ap pale m anpil de ou. Gen de bagay l ap esplike m. Li di m kijan l renmen w. Just men ou pa vle met sa an aplikasyon pou li. Men, Milò, m ta byen di w, si m esplike w ki sòt de moun Desten ye, m kwè byen fasil ke w te kapab asèpte Desten nan vi w. So, bon, mwen Desten tout tan nan zòn nan, li toujou salye m, men Desten pa janm koze ansanm avè m. Mwen mesye peyi a, bon. Men si m gen nan yo la. So, Desten big patnè m li ye. L toujou ap esplike m de ou, e rezon sa k pèmèt m rive kote w la. Si m byen di w, wè Desten, li se yon moun ki posede anpil koz de paran l. Paske paran l p ap viv isit. E tou, misye pa vle achte yon machin, li pa vle. Dayè ke l gen mwayen pou sa. E ou se yon bèl timoun, m t ap vrèman wè w nan yon ti bout jip, ti rav4, tout bagay sa yo menm. Jan m wè Desten ap mache sou de ti pye l la la, Of course. Li kache machin pa lòt bò. Yeah, Desten gen mwayen pou sa. Ok, epi Desten pa janm koze ansanm avè m. Oh, ebyen, bon m rele misye pou m pale avè l. Misye pa ka di m rive vin fè w konprann kèk bagay pou li epi li pa janm di w anyen. Li rele l. Yeah, men misye la. Yo, Destin! Yo! Mwen di ou rele m bon. Ah, yo, lè mwen pale a manzè de ou menm, manzè di nou pa janm di l anyen menm. Mwen menm, mwen menm, a chak fwa mwen, m ap di w mwen renmen w, bagay sa yo, epi w di m pa janm di w anyen, Milo. Mwen, ou konsyan m pa janm di w mwen renmen w. So, bon, Peggy ap esplike m yon pakèt bagay de manman w lòt bò, bagay sa yo. Men ou pa janm pale ansanm avè m, ou pa janm fè. Top nan zòn nan, misye vin ba tè. M panse ke si w te vin pale ansanm avè m di manman w lòt bò deja. Lontan m te gentan renmen ansanm avè w. M renmen manman m lòt bò, papa m lòt bò. Ah monchè Peggy, koze m te voye, koze m pa t voye bay manti mwen non. Kòmsi nou bezwen voye yo kidnape manman papa m andeyò. Mwen di nou mesye pa okipe misye. Talè, talè. Ou pa konn koze, ou voye l koze pou ou, li vin ban m pawòl, manman w lòt bò, manman w lòt bò. Tankou nou menm gason, si n pa ka rive sou yon fi dwat, poukisa n vin bay pil pawòl sa yo? Poukisa n ap ban pil pawòl sa yo? Wè, depi jodi a se yon premye fwa epi yon dènye fwa, epi nan gyèt manman w tande frè. Baba! E wòlò e! E de chantè pale.